Nou kòmanse ban nou tout enfòmasyon yo. Poukisa chak moun ki gade l pa ban nou yon like oubyen pa abòne? Fè sa kounya. Fè sa silvouplè. Ban nou yon like e abòne. Konprann ke nou enpòtan pou yo, pou menm ke nou konnen yo enpòtan pou nou. Donk jodi a, pwen nou te genyen e sijè ke nou te vle trete yo, nou trete yo, yo mete yo dakò avèk nou pou ke komès la nan nivo fwontyè a reprann jarèt. Kote ke jodi a Dominiken yo ap soufri, nou menm di kote Ayisyen n ap soufri, men piske te gen pwoblèm lan, nou arive jwenn yon akò. Nou konnen yon egzijans ki te poze yo, se ke Ayisyen gen dwa al vann pwodui an Repiblik Dominikèn, menm jan Dominiken ap vann Ayisyen yo. Sa k di sou pwen sa a? Yo rive dakò avèk nou kote ke mache ap tounen alanòmal. E pou koze 2 jou 4 jou a, kòman sa ye? Non, jiskaprezan n ap adopte 2 jou ki te genyen yo, 2 jou de manyè tradisyonèl yo. Lè w di sitiyasyon alanòmal, sa vle di Ayisyen yo ka al vann pwodui yo tou? Ayisyen ka al vann, Ayisyen kapab al achte, nòmalman. Nou gen yon dat pou nou kapab reouvri mache a? Donk, samdi 2 me, aprè yo fin prezante nou pwotokòl sanitè la, n ap vit nan laprès di ki jou aktivite yo ap reprann. E sa p ap pran tan. E demen lendi a? Demen lendi a, mwen menm avèk majistra dominiken an, ki se Santiago Reverón, n ap twouve nou sou fwontyè a 8 è pou pèmèt aske, an prezans lemonn antye, aktivite yo te bloke a reprann nòmalman. Ki jan daktivite konsa? Gen anpil kamyon an Repiblik Dominikèn ki dwe vin ann Ayiti, gen anpil kamyon ann Ayiti ki dwe al an Repiblik Dominikèn ki kanpe, sa fè yo plis de 5 jou. Ti komèsan ayisyen, èske li ka frekante mache sa? Wi, sèlman n ap gen sa yo rele pwotokòl sanitè la ke yo ap gen pou respekte selon sa k soti nan rankont. Nan konbyen tan sa ka soti? Li pa pran anpil tan. Ou pale pou demen, si Dye vle, demen lendi a, se pou gwo kamyon kapab retounen antre Repiblik Dominikèn. E komès fwontalye nòmal la ap reprann sou fwontyè la apati de demen maten. Dakò, laprès la nou pral swiv. Mèsi. Ke nou te fè rankont sa jodi an. Paske nou te gen yon ansanm de pwen ke nou menm o nivo de la mèri, e nou te genyen pou nou te fè aplike nan rankont sa. E nou diskite yon ansanm de pwen, se pami yo gen pwotokòl dakò a, kote ke responsab sante nan depatman Nòdès la atravè Jean Denis e Gracia an Repiblik Dominikèn Dabon, yo mete yo dakò pou nan jou k ap vini la yo pou yon pwotokòl sanitè ki adopte antre 2 peyi yo. Nou te pale de respè dwa ayisyen yo, abi y ap fè sou ayisyen yo, manyen yo, touche nan men yo nenpòt ki jan. Donk nou pran angajman e majistra Dabon lan di, e depi sa yo repete, l ap pran tout dispozisyon pou ke dominiken yo vini kòmsadwa. Yo, nou te pale sou pwodui ayisyen yo, ki yo k ap travèse, yo pa genyen pwoblèm, nou kreye yon komisyon antre direksyon depatmantal komès nan depatman lakay nou e lakay yo ki pral diskite sou ansanm de pwodui sa yo. Sa pa vle di ke yo pral kòmanse vann. Wi, yo dakò. Mache an ap ouvri nan jou sa yo aprè pwotokòl sanitè an. Ayisyen ap ka al vann menm jan ke l ap kapab al achte. E sèl bagay, te genyen ti diskisyon sou ansanm de 4 jou ke yo t ap reklame. E nou menm nou kanpe tennfas, nou di gen 2 jou ofisyèl. E le 14 novanm, Leta, dirijan pi wo nivo nan 2 peyi yo, pral fè yon reyinyon avèk nou, kote ke nou pral chwazi yonn nan jou sa yo ki jou ofisyèl pou Wanament, yonn nan jou sa yo ki jou ofisyèl pou Dahabon, nou vle pale de lendi ak vandredi. Nou t ap plede pou pwodui pa nou yo kapab ekspoze san pwoblèm Repiblik Dominikèn, nou rive jwenn yon akò? Nou jwenn yon akò, kounye a la genyen direksyon depatmantal komès ki pral chita avèk yo paske nou kreye yon komisyon pou n gade pwodui yo youn pa youn. Men yo dakò. E pou demen lendi a la, kòman sa ye? E demen lendi an, majistra Lima Demetrius avè m e majistra Dahabon nan, nou pral sou fwontyè a pou nou favorize ke relasyon yo kòmanse rekontinye ankò. Paske pwen ke nou t ap mande yo, revandikasyon ke nou te genyen yo dakò yo. E lefèt ke yo dakò. Lè mache a ouvè, nou wè ke yo pa respekte, kisa nou pral pran pa la swit? Non, yo pa gen dwa pa respekte paske nou kreye yon komisyon jodi a, yon komisyon miks ant 2 peyi yo k ap toujou egziste, k ap chita chak mwa pou diskite pwoblèm sa yo. Dakò, se demen lendi a mache ap ouvè, mache Dahabon an. N ap tann pwotokòl sanitè a avan, men apati de travèse yo, 2 majistra yo ap sou fwontyè a. Dè demen sèlman trelè k ap gen aksè antre. Pou antre, e tou de kote, kit ann Ayiti, kit an Repiblik Dominikèn. Ok. Men mwen santi m kontan paske pwen nou te genyen yo, yo respekte yo e yo dakò yo paske nou te defann yo valableman.